Èske sa rive w, èske sa rive w deja pou gen plizyè menaj alafwa? Tankou w ap jere de twa nèg an menm tan? Ah non sa poko janm rive m gon sèl nèg non. Pwoblèm? Wi, men ki jan de pwoblèm? Ou ka eksplike ki pwoblèm, ki nati pwoblèm sa yo, kwa? Jounalis la pwoblèm. Bon m konn menm gen mennaj m bliye m bliye si m t avèw. Emosyon! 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 Retounen nan kò m tande. Retounen nan kò pou tande. Sa poko rive m gon sèl nèg, sa vle di m gen moun m konn renmen avè yo, e lè yo ekri m yap di m yo se mennaj mwen, pafwa lè m al regade mesaj yo epi m wè m te reponn wi. Sa vle di m bagay gon sèl nèg la, li pa nan sanm. Ok, ok. Men kijan w fè pou jere tout nèg sa on sèl kou, tankou, shit! Kijan w fè pou jere tout nèg sa on sèl kou? Ah non, m ap jere tout on sèl kou, pase lè w plimen plizyè fwa avèk plizyè bwa nan yon jounen, li pi bon wi. Poukisa? Sa vle di ou jwenn plis vitamin nan yon sèl jounen. Shit. Ok. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Ban m di w, èske ou ka ban m pwen sansib ou? Pa egzanp, si mwen menm m ta bezwen kraze w, sa pou m fè cheri? Oh! Pwen sansib mwen, pwen sansib mwen si ou menm ou ta bezwen kraze m. Ban m pwen sansib ou. Si w ta anvi kraze m, depi w annik di m ou anvi fè ti bèf pou mwen sèlman, kote w ye a m vin jwenn ou. Tèlman w renmen ti bèf. Ayayay. Ok, ban m di w, pou ou kilè yon ti bèf pafè, tankou kilè w santi w pran yon ti bèf ki rele ti bèf nan ti bèf li? Lè m santi m pran yon bon ti bèf, se lè w fin fè m pran 30 minit w ap fè m vole avèk dwèt tèlman w plimen m a dwèt ou epi apre sa epi w pouse m yon bon ti bèf tout tan w ap ban mwen l w ap mòde m nan tèt krèt mwen. Sa rele inovasyon, sa rele update. Èske w ka eksplike m ki pi bèl plimen ou fè nan lavi w, cheri? Shit! Pi bèl plimen m fè nan lavi m? Fon nwit ap konyen m, fon jounen ap konyen ankò ak yon sèl nèg. Bra l te 26 santimèt. On nèg kraze m, bagay la rive anba kè m. Menm alsiyis m pa fè, m rete se humm.